Mesye, m al fre zago nan telefòn nan, ebyen mouri mouri nèt. Depi yon moun e nan tripotay ou ye, w ap fre zango nan fè moun klate sèvèl ou. Shit. Fò m al nan klèb la dèyè a wi. Yo di m klèb la chaje, chaje moun ladann. Mesye ooh! Konsa misye ta pral tiyem la mesye. Ka sa, bagay sa son bagay ki grav wi mesye. Misye pa menm ban on ti chans menm non. Si lòt patnè a pa la mesye, misye blaze nèt wi. M pa tap ret anyen non. Si madanm mwen konn bagay sa, misye pap fèl byen non. Cheri. Bon, bebe m. Sa w gen w ap pale anpil konsa depi lòt bò m tande w ap pale. Ah, chita non pou n pale, chita non. Cheri, sa w gen w ap pale konsa a? E pa anyen non cheri, ou konnen. E, m ap reflechi avèk lavi a epi tou ou konnen pou bagay afè vant sa a menm, ou konnen m bezwen bebe viv alèz. M ap panse m wè kòman bagay yo ap vin ye. Men, m p ap ba w manti cheri. M pa vle pou bebe fèt non. W ap tann sa? M ap tann sa. M swete sa. Bèl pitit fi m bezwen. Oh, sa k di w se fi l ap ye? Paske se sa m renmen. Ok. Bon cheri, kòm m wè w pa deside ban m verite, lè w deside ban m verite an, n a pale, ok? Cheri, tande, tande. Non, ou pa deside ban m verite. Si w deside ban m verite, m ap pale avè w. Ou pa deside tande m? Ah bebe m sa w fè konsa? Non, ou pa deside pale avè m. Pa fè sa cheri. Non. Vin, vini pou n pale bebe. Non bebe. Pa fè sa bebe. Ou ap ban m manti. Poukisa w fè sa? Dakò cheri. Lè w deside, ou prè pou ban m verite? Lè w deside ban m verite. Pa fè sa bebe. M pale w, m pale w. M pale w cheri. M pale w, vini non. Gad mesye! Ayayay! Eske se mwen sa rive vre? M pa ka kwè ke Bella kite m vre mezanmi. Kèt! Oh! Sa va Denao? Olas. Sa m wè la Denao? Sa m gen la dòk? Denao, sa ban mwen w la menm? Oh! Sa w ap fè la menm? M ap distrè m Bolas. Ban m prete m sa. Sa w gen menn? Ou gon pwoblèm menn? A men devan pòt tounen dèyè kay baz. Wè sa freo. Sa e distraksyon m ye menn. Sa avèk ki distrè m pandan m. Denao, se vre m konnen w pa renmen al legliz. M t ap enterese w pou al legliz ou poko ale menn. Men kisa k lanmò la baz? Sa w gen menn? Ou gon pwoblèm menn? Monchè Bolas kite m eksplike w menn. A men w pale avè m. Ban m pran sa pou m baz. Ou mèt kite l la. Ou mèt kite l la. Men Denao te vin. Bolas menn, pwoblèm yon gason e pou tout lòt gason menn. Sonje m t ap pale w de Bella menn. Wi Bella, m konnen ou menm a Bella n ap byen pase nan relasyon nou menn. Monchè, pwoblèm baz, pwoblèm. Ban m chita, ban m chita pou w esplike m sa w gen. Pale avè m, pale avè m. Chita papa. Konnen papa, avan m rele Bella menn. M rele Bella, Bella menm fèmen telefòn nan vizaj mwen. Sa w gen? Sa k pi dwòl menn nan bagay la, m rele Bella menn, Bella di m li pa nan relasyon sa ankò baz. Sa k pase, sa k pase, kanpe la, ey, kanpe la. W ap fè Bella fè jalouzi, sa w genyen menn? Sa k pase? Monchè baz, se pa jalouzi menn. Se pa jalouzi, men se yon kesyon de tan Bella di m lage pou li menn. E poutan w konnen menn, pa rapò aktivite lekòl mwen yo, m te oblije bay plis tan m a lekòl la menn. Men, jan m wè a la menn, e w konnen ki kalite jan m damou, jan m damou manzè menn. Ayayay! Lanmou! Bon! Lè m di w sa, Bolas, non veritab menn chagren sa baz, strès k ap pote m ale baz. Ah, sispann fè bagay sa. Kay, si l bezwen fò w ka aprann. M pa kwè misye menm yon ti kat li ka met sou telefòn fi a pou li non. M pa di w, depi yon nèg ou kòmsi w pran tan w kòmsi plis nan, m konnen edikasyon w bon vrèman, edikasyon w bon men e gen kèk bagay fi a la bezwen paske e sansyèlman palan gen kèk bagay fi a bezwen. Wè sa m ap di w la, m pa wè kòmsi oblije pran twòp detay men si misye te asime responsabilite l, donk m gentan wè e relasyon an pa yon relasyon kòmsi k ap rete. Misye pa gen tan pou fi a, ni pou lanmou. A se yon bèl fanm konsa baz, li plen nèg dèyè l k ap ba l pawòl. Men ou menm tou, fi a bezwen lanmou nan men w. Gen kèk ti bagay, kòmsi lè w sòti w ap vin kay fi a, fò w ka pot ti kado pou fè kè fi a kontan. Misye pa gen ni tan pou l bay fi a lanmou, li pa gen ni kòmsi pou l fè kè fi a kontan yon seri de ti bagay, met ti kat sou telefòn li, achte de ti flè, ti bagay. Misye pa ka fè pyès sa yo. Non, tande, gon bagay tou, gon bagay tou. Mwen m toujou di nèg sa baz. Ou wè, moun nan li menm, premyèman, an nou pa vize lajan plis. Ou wè sa m ap di w la? Paske moun nan, gen moun ki renmen w kòmsi yo plis wè yon bagay ke yo vle, m panse ou konprann sa m pral di w la, wi. Yo vle kòmsi abize nan yon sans. Ou wè sa m ap di w la? Men, fi a gen fi menm nan, yo pa kòmsi, e pa lajan yo wè. Sa menn! A m pap ka ret ap pale avè w non menn, ou ap bwè twòp menn. Yow! M pa ka pa bwè non Colas. M konprann sa w ap travèse a menn. M konprann sa menn. Men, ou konnen, lang a dan toujou mòde baz. Bela ka di w sa pase m sonje ou te nan afè egzamen ou pat gentan vre. Pase menm pou manje baz, ou pat gentan pou manje, ou t ap regle afè egzamen w. Bela ka di li kite w, li pa pale avè w nan telefòn, e ka se atansyon l ap chèche nan men w menn. Jis eseye, si w rele l li pa pran apèl la, chèche wè avèk madanm ou pou diskite sa, men afè ap bre menn, sa pap itil ou anyen menn. Colas, ou panse sa ap mache? Wi, se chèche jwenn avèk madanm ou pou diskite sa menn, men sa e pa li ki solisyon an non menn. Kounye a ou fin bre la ou sou menn bay, sa pa lojik menn. Ou sonje okòmansman, jan m te konn ap pale ansanm avè w menn. M ap eksplike w ki kantite sakrifis ke m konn fè pou Bela menn. Imajine w menn, nou te tèlman damou. Nou te rive yon moman menn, paran te konn ap bay ti pwoblèm. Ou konnen m te kòmanse pale avè w, m te konn eksplike w kòman sa te konn ye menn. E jodi an pou m reyalize ke se Bela k fè m travay sa, pou Bela ta deside pou l abandone m vrèman nan dimansyon sa. Fanmi lang a dan toujou mòde baz nan lan bon mwen m poko viv koup lanmou m te wè w men avèk Bela t ap manifeste a nou te tankou 2 pè pijon pase mwen M poko Ah yow menn sispann bwè baz se pa lè map pale avèw menn Se vre m konn m te wè jan w avèk Bella tap viv menn Men sèl sa m konnen. Monchè Polas, tout sa w di yo, yo reyèl menn. M dakò avèk tout sa w di yo. Jounen jodi an, ou te toujou ap ban m konsèy menn pou m pa ta rive nan kondisyon sa pou m ap bwè jodi an. Men, lanmou menn se yon bagay ki vrèman fò. Gen bagay ke w pa ta menm imajine menn ki konn rive w dèfwa. Se pa san rezon menn ou konn wè moun yo dèfwa gen nan mesye yo ki konn menm pran lari menn ap fimen bagay sa yo. La m pa kont yo paske m te toujou ap di kòman yo fè l, kòman yo fè rive nan kondisyon sa. Men jounen jodi an, m wè m nan yon kondisyon parèy menn. Fò m di w Colas, m pase anpil mizè avèk fi sa. Relasyon nou pa t fasil menm pou n te kòmanse. Ya, m konprann sa, paske la m leve avè w, m konn relasyon menn. Donk li te konnen lekòl lan menn se youn nan bagay ke m te bay anpil priyorite. Donk jodi an m vin pa rann kont menn ke fi an li kite m, li kite m sèt, men sèl sa m konnen lavi pa janm bay de penn alafwa menn. Denaro m di w sa menn, pa prese di Bella kite w baz, m pa renmen lè w di sa menn. Polas. Lang a dan toujou nan kont baz. Polas. Bella, kanpe la, kanpe la. Si Bella ta kite w poutèt ou pa gen tan pou li, li te konnen ou t ap regle afè egzamen. Li kite w pou sa. Si w janm di w sa, si w ta wè e pou sa Bella kite w, ou te mèt marye avèk Bella li t ap toujou kite w. M pa kwè l non, m pa kwè jan w di a menn. M retounen di w sa ankò, se chèche jwenn avèk Bella pou n diskite sa menn. Bre a e pa li ki solisyon an baz. Sèt, m tande w Polas. Men ou konnen, malgre sa w di m yo la a, sa p ap ka anpeche m bwè menn. Paske, ou pa nan plas mwen. Ou p ap ka konprann sa m santi yo. Bon. Konprann? Donk, tout sa m ap sibi nan moman an la, ou p ap konprann yo, paske ou pa nan plas mwen, Polas. Men, antouka, menn, mwen m pral ale, baz, pase m, se ou, pase m ap pase la, ou fè m sezi, menn. Jan w wè m di a, menn. Mwen m tèlman sezi pase m wè w ap bwè la, papa. Antouka, menn, konsèy m ka ba ou, chèche jwenn avèk Bella, epi pou aranje sa menn. Antouka, sa w ap di yo papa, prefere w priye pou mwen tande pito, tande papa, lè w al legliz la. M ap priye pou ou epi chèche jwenn avèk Bella pou diskite sa menn. Non, ou pa gen chwa non menn, men sof ke, pa bliye sa m di w lan, olye w di m tout bagay sa yo, prefere w priye mwen pito mwen tande papa. Abe ok menn. Ya men, tande yon bann bagay kap pase nan zòn nan la papa, bagay yo vrèman tris wi men. Sa l ye la menn, sak pase menm di m non. Oh, ou pa rekonèt ti dam ki rele Youz la men. Youz. Youz ti grimèl wouj. Ti dam ki rete anlè a. Pitit mesye Jera anba menm. Sa k pase, sa k pase, di m non. Sa k pase, di m. Manzè mouri nan zòn bòdji yo dèyè a wi. Mouri? M pa konnen si se zo reken, si se dji, men an de nèg sa yo pase nan pwent dèyè a l mouri patnè m. Nan pwent bòdji a. Monchè! Sa w di a gen yon pa de verite paske m sonje menn, m sonje nèg yo, nèg sa yo frè m, tande gen bagay y ap mennen ki pa bon tou wi menn. Ah menn bagay la tris wi patnè m, yon sèl ti pitit fi a wi mesye Gérard genyen menn, ti dam nan al pèdi lavi l nan yon kondisyon pa gen kòken nan zòn nan la wi. Yo, e pa kounye a n ap vin nan mesye nou kanpe pawòl la, pale n ap pale sou nou mesye. Kòman n ap pale sou ou, sa n gen pou n di sou ou? Non, men jis nou pa ka kòmsi menm moman nou wè m pou nou fini nou pran pawòl nou t ap pale nou kanpe l menn. Bon, li pa posib mesye, non li pa posib menn. Oh, li pa posib brother. Sa w panse m te ka di sou ou? E pa sa m panse m te ka di sou mwen, mesye. Jis se pa menm moman ke nou wè m nan kòmsi n ap pale, menm si nou te nou pa t bon. Men sa n t di yo, yon ti dam ki mouri nan zòn nan la vrèman mal menn. Ti dam, ou rekonèt manzè, ti grimèl k rele Youz la menn. Pitit mesye Gérard. Kisa menn? Kòm, kòman manzè, kòman manzè? Ya menn, manzè mouri nan zòn dèyè bòdji a menn. Manzè mouri menn? Mouri baz. Bagay la vrèman tris menn, sa fè m mal wi papa. Ah, dja mesye, non mwen menm. Pa di anyen nan ka sa menn. Pa gen pwoblèm. Tris plis ke tris baz. Plis ke tris. Chach. Poko leve nan kabann nan. Leve tou gran. Oh! Oh. E pa m pa t kouvri. Pa t fè fredi. Alon ti John pa fè pyès kafe la menm. John! Yo, freo. Ou wè kòman match la te pase yè menn? Bèl match wi menn. Alò, m konnen pa fanatik Real ou ye menn. Ah, match la, match la fini 2 0 wi. John, John! Yeah! Sa gen la menn? Ou konnen menn, nèg poze. Yo, m leve nan kabann nan tout grangou a ba ou pa fè anyen menn. Ah, menn pa gen anyen la non papa, la blanch frè m. La blanch. Yon ti kafe k gen la 100 pen menn. Ah, ay fò m pran ba kèt. Mwen al achte yon pen non menn. Gen kòb anndan an, al achte yon pen baz. M ap tann. Oh! Tèt chaje menn. Bon mwen m bliye si m pa ka pran lari wi papa. Oh! Pa la menn, pa la. Se Dji mete w nan prizon sanske w pa fè anyen papa. Ah, nèg yo maltrete m papa. Ebyen menn m pral achte pen an pito menn. Rete la baz, paske w konnen w poko ka pran lari non. Fò w pridan papa, fò w pridan paske kidnaping ap fè, ap fè pale de li frè m. Paske nèg yo 100 fwa ni lwa deyò a la wi. Jan pou bay sa menn. M sezi tande bagay sa menn. Nèg yo ap touye moun menn, nèg yo ap kidnape moun, pyès moun pa epanye non papa. Nèg yo antre menm, menm anndan legliz nèg yo, nèg yo antre ap kidnape pastè fidèl. Yo, pastè a anvi kouri, pastè a pa menm kote pou l. Tèt chaje frè m, tèt chaje. Ebyen menn, degaje w non menn al wè si w achte pen an. Yo, ou konnen pa gen fanm nan kay la menn. Monchè ou konnen tout bagay menn. Tout bagay. Ah, ou konn, e spaghetti gason mi fè, spaghetti menn. Yeah. B. Chéri. Ou wè kafou sa anlè a la? Wi. Se la mafya toujou pase. Ah, ok. Chéri. La, lòt jou, pandan m met yon moun veye l, jodi wè l ap pase desann. Pa konn si te kèk dil li pral fè. L ap fè eskal li? Wi, non, dèfwa l pase la souvan. Ou konprann, paske l pa pase nan gran lari a, ou konn lapolis toujou dèyè l. Ale, pi devan la. Li pa ka pa pase la jodi a menm. Ale, depi w wè l, m konnen w ka jere sa. M konnen sa, gen ti chans. Epi, pran nimewo a, epi vin avè l, ou ret an kontak avè l, mwen avè w, n ap pale. Oh, eskize m wi bèl madam. Eskize m. Oh, mezanmi. Non madam. Oh, mèsi. Ah, kwa. Genlè, m di w e boto ki fè, ki fè. Oh, mezanmi. M te ka kraze w tou wi, cheri. Bon, m pa wè. Paske mwen fanmi m fò anpil. Ou gen zanmi ret nan zòn nan? Oubyen? Non, m pa zanmi. Oh, enben n ka zanmi, sa w panse? Ou fè rankontre avè m nou ka zanmi. Pa bagay fasil. Non, konbyen fwa yon moun zanmi? Se nan, se pandan nou fè konesans epi nou vini, nou kòmanse ap pale, n zanmi. Pa gen pwoblèm, deja men nou fèk rankontre, m pa konèt ou pa konèt mwen. Se bon m di w, ok, men sa n ap fè. W ap ban m nimewo w, w ap konnen m byento epi w ap kontan w te kwaze avè m. Se vre? Donk gen desten k kwaze nou la. Sa w panse? Sa twò fasil. Ban m nimewo w. Li twò fasil, nou fèk rankontre, m pa ka ba w nimewo m konsa. Enben ok cheri, men sa m ap fè, m ap kite pa m nan pou ou. Donk lè w anvi, ou ta anvi ban m yon kòl, tande, ban m nimewo a. Dakò. Men gad, gad pwofil madanm nan. Men non cheri, anrejistre non an. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap fè sa. Kòman w rele? Kòman w rele? Paske lè w rele m, m gen dwa pa sonje moun ki te kwaze, moun te kwaze avè l la, kòman w rele? Milouz. Milouz? Anrejistre nimewo a cheri. Mwen menm se Dji. Non se Dji? Ebyen ok, pa gen pwoblèm.